Bonjou, bonjou, bonswa tout zanmi Datsou yo. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm avèk Dye. Mwen di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl lan, chak grenn moun k ap sipòte chanèl Datsou a. Mwen di nou mèsi anpil, sa vrèman fè m plezi e sa demontre m ke nou ap grandi chanèl la ansanm avèk mwen. Pou m ale vit, mwen p ap twò mize, m p ap fè videyo a twò long. Mwen vin pote yon ti ji papay. Mwen vin fè yon ji papay avèk nou. Mwen vin moutre nou kòman ke m prepare ji papay pou li pa amè. Kisa k ka koz lè w fè ji papay, kisa k ka koz li amè. Premyèman, papay ke w ap itilize a, depi li frape, depi papay la se yon papay ki frape, ki pran chòk, wi, l ap amè. Sitou lè e fòse y ap fòse yon bagay mi, tankou si w achte papay la, l poko mi, w ap peze l, peze l, peze l, nan peze pou al mete l la pou l ka mi, sa ka koz li amè. Lè w vin fè ji avè l oubyen lè w ap fonksyone, fè nenpòt sa w ap fè avè l, li ap amè. Dezyèm bagay ankò ki kapab fè ji, lè w fè ji papay ki kapab koz li amè, se ke se lè papay la pa fin mi. Depi l pa fin mi, li pa byen byen mi pou jan w ap gade l lan la, papay lan lè w fè ji avè l, l ap amè. Ok, paske m fè de eksperyans sa, mwen wè. Lòt bagay ankò ki genyen pou ji papay, lè m eseye fè l, pou l pa amè, depi w gen papay ou ki byen mi pou l pa amè, fig, lè w mete fig ladan l, li ede li pa amè. Nou pral fè ti ji sa, ji sa li bon. E li tou bon, li bay yon bon ti enèji tou, konprann? Li bay yon bon ti enèji. N ap wè ke tout sa ke m gen la, ke m pral fonksyone yo. Nou konnen papay lan, li vitamine, li gen vitamin C, vitamin E, kalsyòm, potasyòm, m kwè se sa yo mwen, li gen plis lòt vitamin toujou, se sa yo ke mwen konnen, ke mwen di nou, nou kapab fè rechèch lan, n ap wè ke jan papay mwen byen mi, ok, li byen mi, sa l ye men ni, sa se lòt bò a, m te jis pran yon moso, men ni, n ap wè jan ke li ye, papay lan byen mi. Mwen pran yon bò papay, mwen pran 2 grenn fig, sa se fig lan. Nou konnen, men ni, sa se fig lan, li gen vitamin C, vitamin B6, epi nou konnen vitamin A, nou konnen tout sa ke gen, se bon bagay, se pa bagay anyen chimik, se yon jis, yon ji natirèl, bagay natirèl ke ou fè. Epi nou genyen lèt, mwen genyen esans, poud kanèl, epi mwen gen yon ti pistach. Ok, pistach mwen genyen an, se pistach ki avèk po yo. M ap montre nou. Ok, se pistach po yo, yo tou griye. Se li menm mwen jis annik kale, epi m mete l la pou m kapab mete li. Gen moun ki toujou di ke ji papay pa bay bann, gason pè bwè ji papay. Mwen menm, se fè m pa fè l lakay mwen souvan. Paske lè m fè l, mwen kouri. Mwen jis pa fè ji papay lakay mwen souvan, ok? Paske m gen enpresyon depi mit la nan tèt nou, depi nou gen tan panse avèk sa, se sa nou te leve jwenn, nou tou kapte l. Menm ke gason ta vle bwè yon bon ji papay la, men akoz sa l te konn tande, li oblije pè bwè l. Li oblije pè bwè l paske l ap di wi, li p ap fè li gason, li p ap ba l andirans. Se pa vre. Retire l nan panse w, epi fè l, n ap wè. Epi, mwen genyen glas. Se sa yo ke m genyen ke pou mwen fè ji papay la. Nou mèt eseye. Ok? Mwen pral mete yo nan blender pou m kapab montre nou. Ok, men blender mwen. Ok. Mwen mete fig la. Mwen ajoute papay la. Wè jan papay la byen mi. Menm ke m achte papay mwen, mwen toujou kite l. Mwen toujou toufe l pou l byen mi. Depi m sispèk li pa fin mi, mwen toufe l pou l mi. Ok? Mwen pa mete anpil sik. Paske papay la dous, fig la dous, ok, mwen jis pa ajoute twòp twòp sik. Si w vle ou gen dwa fè l, si w pa pran sik, ou gen dwa fè l san sik. Ok, epi men ti pistach la ke mwen ajoute ladan. Kounye a sa m pral fè, m pral mete lèt la. Tout afè m te gentan lave, m te prepare. M lave lèt la. Ok, m ajoute lèt la. Lè m fè ji an konsa, li konn rete jis demen si Dye vle l pa gen anyen. Li pa gen anyen, depi w gen fig, mete fig nan ji w ap fè, nan ji anana. Epi toujou tchèske mwen di nou anana, paske talè m t ap manje yon ti anana, ki fè anana nan lespri m toujou, ide m sou li. Toujou mete ti fig nan ji papay lan. Mete fig nan ji papay lan, epi tchèske papay ou byen mi, e bat pou lè w pran papay la pou w pa wè ke l gen mak kòmsi se papay ki frape. Ok, m pral mete l pou l blende. Ok, li fini, kounye a m pral jis ajoute yon ti poud kanèl ladan. M pa met anpil. Epi m ap mete yon bouchon esans. Yon bouchon esans. Epi m pral re. M ap met yon ti pense sèl tou piti. Nenpòt bagay sikre w ap fè, lè w ajoute sèl lan, li jis ede w pou pa mete twòp, twòp sik. A nenpòt ti kras sik ou mete a, nenpòt ti sik ou mete a, epi sèl la vin kouvri l, l ap vin pa manke sik. A di si sa t ap manke sik, ji m ap fè a, si l t ap manke sik akoz sèl la m mete ladan l lan, l ap nòmal. M ap jis reblende l ankò. Ok, men ni. Mwen gentan fin fè l. Ok. Wè jan li ye? Mwen pa mete dlo. Nou wè jan li ye paske glas lan, lèt lan, epi papay mwen te byen mi. Menm koule m pa bezwen koule l. Papay mwen te byen mi. E sa k fè nou wè ke m pa bezwen mete dlo. Fon ti ji papay konsa. Nou tande y ap di ke ji papay pa rete, se pa vre. Sa pral depan de jan ke ou te prepare ji papay la. Li vrèman gou. Li vrèman bon. M ap mande nou kapab eseye l pou nou wè e nou kapab di m, nou kapab ban m rezilta. Ok. Men ni. Men ji a. Ok, men ji a, timoun, men ji a ke m pral bwè la. M ap mande nou pa bliye abòne avèk chanèl la. Voye yon zanmi, yon fanmi abòne avèk chanèl la pou nou kapab grandi ansanm, pou nou kapab jwenn plis resèt. Pa bliye, kisa ke m te di nou? Bat pou papay nou byen mi. Bat lè n ap achte papay pou li pa yon papay ki frape, pou l gen mak, kòmsi pou nou wè gwo tou ladan, kote ki mou. Epi pou nou di yo li mi an, depi nou wè l konsa, konnen papay la gentan frape, l ap gen chans pou li amè. E lè n ap fè ji, pou nou kapab evite amè a, toujou mete fig. Depi nou aplike prensip ke nou ba nou an, papay la ka fèt nan maten, li rete pou aprèmidi, li ka fèt nan aprèmidi, li rete pou demen si Dye ve, li nan frijidè. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bye bye mes amours, konnen ke m renmen nou anpil e m ap tann sipò nou. Ciao ciao.